nou yon bagay nan Facebook aswè a. Kisa m pral pè la, men? Kisa m pral pè la, hein? Kisa m pral pè? Hein? Kisa m pral pè la? Se sa m pral pè a? E sa m pè a? E mwen wi l ye. Se mwen l ye. Ou konprann? Bann masisi kote nou ye. Se mwen l ye. Yo, yè swa m ap gade misye, misye ap pran pòz Ok? Se mwen l ye, l pa lòt yo. Kata. Hein? Yo, m ap gade misye maten an, nan yon videyo mwen t ap fè. Se sa k te pral wonfle misye. Kout lestomak sa m te pral ba misye. Piw! E konsa m te pral bat Mackenson wi. Piw! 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 Wè, nou pa renmen misye. Paske si nou te renmen misye, nou pa t ap vin foure l anba towo sa, towo bèf sa. Koute, koute, ou wè kòman misye, ou wè kòman misye ye? Ou wè lè misye t ap maltrete m nan, m pa t janm di anyen. Lè misye te wè m te vire m ale, li panse ke tout bagay te fini. Kisa lap vin pale de bagay bò isi bò oh bon gade tèlman medam sa yo pa janm wè bo gason yo di Mackenson bo gason wi menn yo di Mackenson bo gason solo mio solo afè pam menm ti konpayi a tande Mackenson se sak te pral frape w tande gason wè. Se sak te pral frape w a ti lestomak chèch wa. Se sak te pral frape w. M wap gouye. Oh, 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 gon fanm ki di konsa, mwen, mwen boyo, medam yo di, oh, katalòg pa konn gouye. Hein? Kate, se, Mackenson met granmoun sou ou, pa tap ka kenbe bagay sa, tande piti. M santi m konsa nan vi ah Mèsi pou atansyon ak afeksyon ban m anvi Rete la Pa janmen fè yon pa Rete la Cheri kenbe l konsa Rete la Pa janmen fè yon pa Rete la Ah baby. Finally I found my love. The one I truly really love. Bon, ap ka kenbe bagay sa. Antouka, Mackenson brother, anpil nèg mande padon pou ou, ok? Anpil moun nèg mande padon pou ou, nou ba w chans lan. Men pa atake baz sa ankò, tande frè. Lè w wè Boyo, ou bèdè met ajenou pou di Boyo padon, man. Ok? Misye te ansanm avèk lòt nèg. Ou pa wè tout lòt nèg e fòt la yo kite misye, menm nèg. Gade, ou konn sa, gade, m pap fè l pou fanatik yo. M ta pral moutre Mackenson, si se ti gouyad la l te bay sou Facebook. Ki fè pakèt koko. Lè m gouye mwen menm m ap gouye pou fanm, pou bèl fanm. Lè m gouye mwen menm m ap gouye pou fanm k ap travay. Lè m gouye mwen menm m ap gouye pou fanm ki abiye. Mackenson ap gouye sou Facebook pou seri de fanm ki p ap travay, ki seri de fanm ki chita k ap fè zen sou Facebook, k ap joure moun. Ok? Mwen menm, men bèt la. Ok? Met granmoun sou nou. Nou wè l?